Plezi pou nou. E w ap vini bat wi zanmi. Aswè gade pa gen tout ti vis. Pa gen bere menm la. Nou p ap bere atis la. E mèsi Black MC paske ou nan kay la avèk nou. E kòman sa ye menn? Èske tout bagay byen? Bonswa Los Carobas. E m tande. E n ap jere w byen. E ok. E sa k pase? Ok, e Black MC menn, e kòman sa, èske tout bagay ok? E bonswa Las Carobas, bonswa tout moun ki branche radyo a la, espesyalman moun m konnen ki pa gen kouran, pa bliye pa gen kouran Las Carobas, e yo pran, oblije pran ti telefòn yo, yo branche la paske yo konnen mèt vil la ap nan vil la. Sorry Dany Black MC. Bon, e Black MC nou kontan avè w aswè a, m panse ke Ah bon, si Black MC ap jere sa, Jonas, èske yo oblije? E, bon, Wi, pa jere pa nou an pou nou wè. Pa lage avè pa nou. Bon, nou kontan gen yon Black MC. E, di nou non, pale avèk pèp la, kiyès ou ye an reyalite, paske èske se premye fwa w pase nan show sa? Ou fè l deja nan 8 ans sans frontières, se te nan Oriental, men la se 8 ans sans frontières, se yon lòt bagay, pale avèk piblik la, di kiyès ou ye an reyalite. E jodi a ankò, sa son plezi wi pou m wè se mwen menm ki ansanm avèk pi gwo animatè peyi an ki se Jérôme Brinson. Pa djòlè m ap fè non. Pa bliye w sou pi gwo radyo a tou. Pi gwo radyo a. E jodi a son plezi, m santi m vrèman kontan pou m wè m la ankò. Apre yon bèl emisyon m te vin fè ansanm avèk Jérôme Brinson nan Hit Sans Frontières, monchè, son bagay tèt chaje. Sa te gen anpil pale anpil. Anpil pale anpil. Bon, Black MC mizik lan se Pou ou m vle fou. Ann ale. M te ko reponn tout kesyon yo poze m a yo. An gwo, m se Dumeny Waldrich, jan tout moun konnen m deja. Non sa a chwazi pa Jean Claude Dumeny, lòm nan. Lòm nan. E Jonas Pierre. E manmi m osi ki branche radyo a. Depi anvan m deplase ki te gentan branche. Tout moun konnen m ki se Dumeny Waldrich, non d'atis lan ki se Black MC. Ayiti, pitit Laskawobas, li pa de. E ok, pa gen pwoblèm, Pou ou m vle fou. Yes. Many. Bon, di m non, e mizik lan se Pou ou m vle fou. E pale nou de istwa mizik sa. Èske ou gen yon moun vrèman vre ou ap fou pou li? E èske m gen yon moun m ap fou? So, mwen m toujou di sa, m toujou ekri mizik nan yon stil reyalite ki pa oblije reyalite pa m. Ok. M ekri mizik lan, se pa paske m gen yon moun m ap fou pou li. Men se paske m wè mizik lan enpòtan pou l soti, enpòtan pou l fèt. M pa ekri l paske m konnen m gen yon moun m ap fou pou li. Plis ke mwen menm, m se sèl moun ki pa fou pou moun, rezon manmi m toujou achte chabon. Sa vle di wè m pa ka fou pou pèsòn moun. Gwo mo wi. Wè kòman atis la entèlijan? Ah wi. Li pap fou pou pyès moun paske l tou gen chabon lakay li. Bon, m panse ke mizik sa se youn nan mizik ki, m panse si w ap fè de travay la kounye a Black MC se yon lòt bagay. Non, pa bon. Mizik sa se youn nan mizik m panse ki ka rive sou anpil moun. Alò sa k fè m di ka rive sou anpil moun, m pral gade pou wè èske ou gen anpil mesaj ki rive sou ou pa rapò avèk mizik lan. Ann ale, konbyen moun ou panse ki felisite w pou mizik lan e konbyen ki di w ke mizik lan pa bon? Pou m byen di w, chak mizik m soti m toujou jwenn yon moun diferan felisite m. Vwala. E dèfwa m soti mizik m jwenn animatè Jérôme felisite m, pandan l fin felisite m, m jwenn yon lòt moun ke m pa menm rekonèt menm ki felisite m. Sa vle di, chak mizik m soti m toujou jwenn moun ki felisite m e ki toujou fè ti apwòch ki di m Black, e antanke yon jèn atis k ap vini, ki pa gen moun k ap spon ou, k ap fè yon seri de bagay, pou wè se ou menm k ap fè tout travay sa, si te gen je sou ou, ou t ap fè plis bagay toujou. Sa vle. Je kon zoom sou Jessica mwen silvouplè. Wè, kontinye Black MC. Sa vle di se jis pou moutre m toujou gen moun ki toujou rive sou mwen aprè mizik mwen, ki toujou pale avè m, ki toujou ban m de konsèy e ki toujou fè m byen anpil. Ok, pa gen pwoblèm atis la. Ok, Jessica ou gen yon kesyon pou Black MC, ann ale, kisa l ye? Wè, ou se yon jèn talan, sèt, men di nou non kisa k pouse w fè rap, epi poukisa se avèk jan de mizik sa ou vini? E depi lè manmi m ap fè m, yo te batize m avèk yon dlo, dlo sa rele dlo atis. E. Black MC, atansyon. Ou mèt lage. E dlo sa rele dlo atis. Ou mèt douko. Douko douko. Sa vle di, depi lè m se sèl nèg depi m ap tande mizik, m toujou gon anvi ekri. M raple m premye lè m pral ekri mizik mwen ki se Kite m ba w love, se m chita epi m t ap tande mizik e m di kyèt. M renmen, m ta renmen wè mwen menm ki nan yon radyo yon jou, mizik mwen oubyen m chita lakay mwen pou m tande mizik mwen ap woule. Epi vrèman vre, so, m pa neglije de sa m di a, epi m tou rale yon kaye. Men fò m di w kote m rale kaye a, m pa t gen moun ki t ap di m, so, men vès, men pati sa, men sa. Se mwen menm k ap fè tout afè m. Lè m fin soti mizik, lè m fin ekri mizik Kite m ba w love lan, lè m ap chante l mesye m wè tout mo m yo tonbe jan m vle yo a, e m al tande de lòt mizik. M wè jan mo m yo bagay la, e konsa m di kèt mizik mwen an bon. Epi rapid vit, m antre nan studio. A vle di m pa, kòman m ka di sa? Mizik se san m. E pa bliye m renmen rap anpil. E mizik love se yon bagay m damou anpil. Men poukisa se rap ou plis fokis? Dani wè sa nap di li m ka fè. Paske li ou ka fè pwen ba. Atis sa wi polivalan. Ou polivalan. Bon sa bon wi. Paske se li ou ka fè. Yes. Bon e m panse ke l tap enpòtan pou tout moun konnen ke sa w ka fè. E Jamix e ou ka etenn sa mwen baz. E Jessica pa sa w vin regle la. Mwen nan sinema la, Jamix wè Jessica distrè la. E m kwè ke nou gen Dani Roodbest la. Dani Roodbest la. Misye ta sipoze gen yon kesyon pou Black MC, ann ale kisa l ye? Ok, m gen, alò m gen 2 kesyon pou atis la. Premye kesyon an, sèlman w t ap genyen non. Pa gen tan. Atis la gen yon mo l bwè nan mizik la. M ta renmen konnen poukisa l bwè mo sa. Talè, men kisa n pral fè, men sa m pral fè, men kisa m pral fè. Jamix w ap jere sa pou mwen, w ap retounen mizik lan epi lè l rive sou mo a epi l ap lage sa l pral fè. Poukisa l bwè l? Aprè sa, dezyèm kesyon m gen pou atis la, m ta renmen konnen atis la, ki pi gwo kòb li fè nan mizik depi lè l kòmanse a? Bèl kesyon. Ann ale, reponn non. E dabò nou gentan di n ap tounen mizik lan. Kou n rive sou li, m ap montre l. Nou kite kesyon sa. E pi gwo kòb ke m fè nan mizik la, fò m ka di yon moun sa, m ap travay aktyèlman la san sponsò. Sa vle di m pa gen yon sponsò ki rive ki di m bon Black, e m renmen travay w ap fè a. Sitou aprè mizik Vanite m nan, m jwenn anpil moun ki di m Black, so ou fè yon bèl travay, m renmen mizik Vanite a, li rive sou mwen, bagay sa yo. E m sure m t ap pale la deja anndan ansanm avèk DJ Man Love. M te di m bezwen sponsò ki pou ede m jere videyo Vanite a. Men, bon, brèf, sa rete. E malgre vrèman, nou kite sa. Mwen genyen kòm zanmi ki ede m nan mouvman mizik mwen, li rele Sofkin. Sofkin mèt djaz. Sofkin mèt djaz. Bon bagay, bon bagay. Alò, Sofkin Floristal, men mèt djaz la, se paske l ap ede m nan mouvman mizik lan. M tou rele l Sofkin mèt djaz. Paske se youn nan zanmi aprè m fin soti mizik mwen menm ak Lander ki se Pase ak Volim. Epi li di m, bon Black, e djaz la gen mèt. Lè w pral nan stidyo, di m, m ap ede w. M di epi oke, vrèman li ede m. E sa koz tou, li toujou voye ti bwas nan moman mizik yo, se sa k fè m, bon, m pa bezwen di kantite kòb ke m manyen an. Ok, wi, wi. Alò, e. Paske pou m di w, kounye a gen yon kesyon kidnaping, imajine w ka di l la epi pwoblèm pou Black MC. Natirèlman. E poutan. M ap di bonswa avèk Katiana ki branche depi Wonpa. Kontinye. Alò, sof ke, ou sot di Sofkin se mèt djaz. E paske kòm mwen m gen bagay m ap fè. M te ka pran nan men w wi. Paske se yon resan, se yon blood, se yon zanmi, se yon nèg ki konn sa k bon. So, ou te ka toujou gon Sofkin bò kote w, men pa pran m. E pa pa m nan t ap pran. M ap di bonswa avèk Daken, Daken Love ki Lapat ki branche show a, k ap salye Maestro Anel. Maestro Anel zanmi pa m bon bagay, e nèg ki konn bas anpil. E m ap di bonswa avèk ankò Ronel Baz 259 ki branche, Jean Jerome, nèg sa yo toujou la, gen bon, m pa fin konprann mesaj la, men te m retounen, ann ale avèk kesyon yo. Kenny, granmoun nan gon kesyon pou Black MC. Ann ale rapid mesye li ap boule la anpil. E nou prale pou n fini. E Kenny si w gon kesyon pou atis la kisa l ye? Bon, mwen menm kesyon m gen pou atis la, kiyès ki ba l ide pou l soti jan de mizik sa yo? Paske ou wè mizik sa, li rive nan san m. Ok, e mizik la, Li rive nan san m, wi, m renmen l wi. Men ou gon moman w ap fou pou li granmoun? Ou? E melanje l, e ti moun nan la kite la, e ti moun la. Non tande, èske boulanje m ye? Non, tande, tande byen. M pa fè biswit, m pa fè pen. Mizik lan se pou m ap fou. Tande, mizik lan se pou m ap fou. Mizik lan rive sou sa, w ap fou? M pa fou. Non monchè, m pa ka fou. Tande, yon mizik ki fèt ki rele desepsyon. M ka renmen mizik la. Si w renmen mizik la, se ke w konn pran desepsyon. A wi. Men si w renmen mizik lan pou m ap fou, paske w ap fou. Ou m ap fou, m ap fou. E te m. Pou ki moun w ap fou? Ou vle m site non? Sa rive pèsonèl. Alò, granmoun nan di yon bagay, li ta renmen konnen kiyès ki pouse m fè mizik sa. E granmoun nan m swiv kot granmoun nan ap pale, e kote m wè l toujou gon ti pitit l ap poste. So m wè l nesesite mizik sa a menm. Chache moun nan kòman m pa poste la. Bon, e Jamex. E lè w poste pa w, sa m di w. Mwen menm, tout sa m poste sou stat mwen, ou mèt konnen tout. Kontinye non Jérôme. Kite timoun ou, tout sa ou poste timoun ou. Alò timoun 2000 yo ye wi. Bon, e bon, gen yon grenn bagay nou pral fè la. E tande, e gen yon grenn bagay nou pral fè la, m t ap renmen, bon, m konnen son an pa bon. E Jamex, jere sa mwen, e tounen sou mizik la pou mwen, epi atis la gen yon mo ke l vrè nan mizik la. M t ap renmen l fè yon ti pale m de li, epi kounye a la. Li pa t nan gode non Jérôme. Nou gen 5 kesyon e poze, 5 kesyon ki m pa ta dwe poze. Li pa t di Men prensip, non, m pral 5, an fè pa l. E pou misye ta reponn, Jamex please man, don't let go man. Tande, tande byen epi m ap vin sou li Black MC pou reponn. Sa, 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 la, la, la. Talè, talè. La, la, la. Nou degoutan anpil wi. Se pa kesyon degoutan anpil. Jamex please man, jere sa mwen, jere sa mwen. M pèdi l, atis la ap tounen sou li. E la m t ap tann ou an. E la n ap tann ou an. Wi, e Jamex ap fè yon ti bak mwen. E sou sa, tou piti. Otreman di, Messinga. Mwen renmen sa menm, mwen renmen sa anpil. Ou mèt kwè m sou te alkòl, chak jou mwen t ap sou depi mwen bò kote w. Mwen pa mande pou lòt, ou mèt kwè m ti baby, mwen pa wè nan yon lòt. Kontinye chante. Tout sa ki fè m jwaye. Oh. Sèlman pou m, ok. Mesye nou wè kou a? Mesye nou wè kou a? Black MC. Ok. Lès tonbe, lès tonbe. Ann kite sa. Ann kite sa. Ok, Black MC, ann ale. Nou gen 5 kesyon m pa ta dwe poze w, men w aksepte Dabò, avan w poze m kesyon an, pa bliye m pa fè mizik pou Black MC. M fè mizik se pou fan Black MC. Sa vle di, kote m fè mizik pou fan Black MC yo, Black MC ka toujou enjoy nan mizik.